Gason aperitif pou tout fan nou yo. Yon katalizè aktif pou tout may moun yo. Gason aperitif pou tout fan, ki vin ogmante apeti tout fanatik yo. Gason aperitif pou tout fan nou yo. Yon katalizè aktif pou tout may moun yo. Gason aperitif pou tout fan. Nou fidèl sou beat, flow, scratch like DJ. Mande yon pastè nan sal kwè la DJ. Nou toujou sèvi kòb la. Gade yon radòt, mesye. Hey! Bon telefòn, bon kaka. Pa janm jwenn bagay sa atè non, menn. Hey! Tonton Nwèl pase nan zòn nan, gade yon bagay. Sa fre. Hey! Adje! Gade yon bagay. Gade yon plezi. Hey, sa fre. Kèt, e bon LG l te ye? Oh! Li gen pa gen kat wi menn. Ban m raboure monchè telefòn nan monchè. Eta m gade si pa gen moun k ap vini. Gason aperitif pou tout fan nou yo. Koute l, koute l, koute l. Katalizè aktif pou tout may moun yo. Tike, tike, tike. Gason aperitif pou tout fan nou yo. Mizik sa twò fre mesye. Sa twò nòmal mesye. Kèt, kas la, kèt. Kas la di chè wi mesye. Depi dat m ap fè son avè l menm. M ta al fè son sou telefòn mwen kounya. Kot, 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 kot telefòn mwen ye? Kèt, kot Android mwen an? Kèt! Kote l tonbe la mesye? Telefòn mwen genlè tonbe. Sonje m te mete l nan pòch mwen mesye, sonnen l mwen. Kèt! M ta vin pèdi telefòn sa la. Kèt! Wi. Apèl. Alo? Yo, yo patnè m. E, silvouplè, sa, e, telefòn sa se, e pou mwen li ye, wi. E, bon, li te pèdi, men m pa konn si ou ka fè m jwenn li, li t ap bon anpil, li t ap enpòtan, wi, si ou ta fè m jwenn li, men m pa konn. Ou pèdi telefòn. Pa pèmèt ou, monchè. Pa fè m radòt sa, monchè. Chanje telefòn, chanje yon telefòn, tande, papa. Kèt, men. Gade kòman nèg enbesil menm. Bagay sa anbarase m wi, banm mete l nan kou m pito. Kèt mesye! Misye pa vle negosye avè m menm non pou m ta vin pèdi Android mwen an la menn, tout kontak mwen, tout bagay mwen sou li menn, kèt! Shit! Ay! Ok, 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 m gen yon plan. Konn sa m pral fè, banm rele misye. M gen yon plan. Mwen menm wi, entèlijan ke m ye. Depi l pran apèl la, li cho. Oh oh! Gade radòt menn. Mwen k fè sa menn, mwen k fè sa. M te sipoze tou kase sim nan menn. Bon, m pa gen pwoblèm non menn. Dènye apèl misye menn. Dènye apèl misye pou m pran la menn. Aprè sa m tou kase sim nan menn. Yo menn. Anyen w pa gen pou fè menn. Sa m te di w? Yo, ban m di w yon bagay. Ou pa konn ki kote m ye, ni ou pa konn kiyès mwen ye. M ba w dènye chans pou ban m telefòn sa a, tande. Sa w di m la, e konnen w pa konnen kiyès m ye wi menn. M pa janm pran presyon nan men vagabon non menn. W ap jwe ak vi w wi menn. Ah, misye ap vin ban m presyon. Pa gen pwoblèm. Ou pa vle ban m telefòn nan, ou mèt pran l. De tout fason, sa m bezwen an m jwenn li deja mwen menm. M pa konn doulè w. Te bezwen w jwenn li. De kisa misye ap pale la? Fè m konprann non menn. Pale pou pa t pale, egare. E vwa m te bezwen wi. Apa m bò kote yon ougan la, kounya la m konn sa m pral fè. Yo! Alo? Sa misye di m la menn? Kèt, apa l rakwoche? Kèt, gade yon tenten menn. Hey, m genlè pran ak telefòn sa. Fò misye rele m wi. Fò misye rele m. Kalite presyon sa m sot ba misye la pou misye pa ta rele m, m ap tann sa, m ap tann apèl misye. Kèt! Tonè! Gad yon radòt mesye! Apa misye rakwoche? Oh! Apa misye rele l ankò? Ha, men sa m te pale a. M te di fòk misye rele m. Fò m pa twò moute m twò sou sa non, fò m poze m. Fò m fè misye strese la tou wi. An m pran l. Yo! Yo, yo, zanmi pa m! Ah, sa k gen la menn? Woy! Ou genlè fache menn? Ah, monchè! E kwa, e blag m ta fè monchè. Ah monchè man. Ah, doulè tout gason pou gason man. Telefòn pa m te ka pèdi tou man. W ap jwenn telefòn ou papa. W ap jwenn telefòn ou papa. W ap jwenn telefòn ou man. Wi. Ah, ou mèt relax ou monchè, m ap fè w jwenn telefòn nan. Ah. M fin pale man. M bay vag deja man. M pa bezwen telefòn ankò man. A pa w fache man, ah. Pa koute kòlè w patnè m. E telefòn ou l ye man. Ah. Pa fè sa non man, pa fè sa non papa, pa fè sa non patnè m. Sa misye anmède m konsa man. Ok, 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 bon m planifye sa man. E bòs la, sa n ap fè? N ap ba misye chans lan? Yo, ou gen anpil chans wi man, misye dakò wi man. Men jodi a pou ta ban m telefòn nan man. Ou mèt tcheke m kounya. M nan lakou lekòl la. Piga w pa vini non man. Silteplè wi man. Vini kounya, m avèk yon mayo nwa, m ap tann ou. Piga w pa vini non. Enben oke man, m ap vin pran l. Fout bout sou tenten an. Y a sispann ranmase bagay atè.